Se pandan m t ap ba l bibon an, yon vwa l te gen yon vwa. Epi m wè yon imaj pase devan m. Epi lè m ap swiv imaj la, m wè l antre yon kote. Epi m retounen tèt mwen sou li. Epi menm kote a, m wè li gen kriz la. Kriz la, l fè konplètman oblije. A 3 zan, m voye l lekòl, men l pa ka aprann. Tout tan, chak ane lè nou voye l, li pa ka aprann, li pa ka aprann, jiskaske li vin rive laj li ye a. Men kounye a, m wè, pandan l nan alfabeti a la, m wè l fè gran efò. Se lè m kòmanse ap gen laj mwen 8 an, m kòmanse wè m pa ka ekri. M vin remake se li m kapab li, tout sa m wè m te kapab li. Men ekri a m potko janm ka ekri ditou. Se kaye m te konn ap pase tout jounen. Kaye chire nan men m, kaye bagay nan men m. Men koulye a, m pa p ba w manti, men se koulye a menm, m pa t janm gen pwoblèm avèk li menm. Si m pa t vin nan sant sa, pa t ap gen anyen ki t ap. Se gras a sant sa ki fè m konn de twa bagay, ki fè m konn de twa kote nan peyi nou, ki fè m konn, ki fè m ka dekouvri de twa kote nan peyi m la ki la dèyè tèt mwen la m pa t janm konn. Yo toujou di konsa, lè yon moun pa konn li, pa konn ekri, ou pa ka fè anyen, sosyete a ap rejte w. Men depi w konn li, ou ka ekri, y ap ranmase w. Gras a Dye, kounye a, si m rive yon kote, mwen ka siyen non m. Otrefwa, lè m potko menm, lè m potko nan sant lan ditou ditou, si yo te ban m fon bagay, si m rive yon kote yo te ka ban m siyen non m, yo m di sa fè de fwa m vin nan sant lan, m te la premye fwa deja. E otrefwa, si m pa t ka rive, si yo te ban m siyen non m e ti kwa m te konn ap fè, kounye a m ap rele aba ti kwa, m ka siyen non m.